6 mwa 3 jou aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, Ayisyen frè m sè m, verite a pran lari. Definitivman, nou konnen egzakteman kiyès ki t al kote jij Jean Roger Noelcius pou te fè l fè manda pou yo t al arete prezidan Jovenel Moïse 7 fevriye 2021 ki sot pase a. Ayisyen frè m sè m, n a pral sezi tande koze sa a. E sa k koz, lè nou tande nèg yo ap repete, n ap mennen 1 0, 2 0, 3 0, 4 0, 5 a 0. Se kounye a nou konprann trè byen nivo awogans nèg yo, ki rezon, ki enterè yo genyen, ki jan yo byen plase anndan gouvèneman sa a, ki wòl yo te jwe nan kad asasina sa a. Ki sa k fè jodi a yo konfòtab konsa o nivo gouvèneman asasen sa a? Definitivman, Ayisyen frè m sè m, w a pral gen tout enfòmasyon nan men w nan bon ti mamit. Paske jodi a la, ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse lan rive nan yon faz kote ke se verite k ap etabli. Pa gen moun, jij ki te gen plan, ou di mwens ki te fè bidjè, k ap pral fè gwo lajan nan kad asasina sa a, ou mèt kòmanse fè yon lòt plan, paske bidjè w lan, li p ap egzekite. Ou p ap reyalize rèv ou an, ki se fè gwo lajan nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Ayisyen frè m sè m, FBI pran dosye a an chaj. Gen anpil pwoblèm, gen anpil pale anpil, gen anpil traktasyon k ap fèt, gen anpil wounou wounou k ap fèt anba dra, gen anpil nèg. Se a daypè ap viv nan moman kote m ap pale avè nou la. Men jodi an, gwo bout tonton enfòmasyon an, nou konnen kiyès ki t al kote jij Jean Roger Noelcius pou te fè l fè manda pou y al arete prezidan Jovenel Moïse la. Se sèl enfòmasyon nou pral ba ou la. Men m p ap ba w manti, pèp ayisyen mèt kòmanse file manchèt li, file rach li, kenbe katchapika l nan men l, kenbe pik li nan men l, paske kisa k pase, gen de moun dirèkteman, se pran nou pral pran yo, paske pa gen jistis pou yo nan peyi Dayiti. Li klè, pran responsabilite nou. Andedan videyo sa a, se yon moman grenn nan bouda ke nou pral pase. Si w konnen ke ou pa gen grenn nan bouda w, ou pa gen kanson nan tay ou, pa gade videyo sa a. Li klè, paske sa k pral di la, fòk chak grenn nan nou k ap tande, k ap gade la, pran responsabilite pa nou. Trè enpòtan. Èske nou te konnen ke Woudòlf Jaar, alyas Dòdòf, se bon zanmi, bon zanmi, bra dwat Dimitri Vòb? Èske nou te konnen se kavalye pòlka Dimitri Vòb? Èske nou konnen, èske nou te konnen se bon zanmi Don Kato? Ayisyen frè m sè m, Don Kato te nan plan pou touye Jovenel Moïse. Li te konn plan, li konn kòman l trase, li te nan preparasyon yo, li konn tout bagay yo nèt. Don Kato, atis Don Kato, senatè, kòmsi, bon, defèt senatè Lwès nan peyi an. Kè nou pa gen peyi. Peyi an pa ta ka pa eta l ye la. Lè w gen Don Kato kòm senatè de la repiblik, se yon derespektan. Se yon wont pou la repiblik. Se yon derespektan franchman. Se yon wont pou la sosyete. Eben, èske w konnen Dimitri Vorbe pa alèz? Dimitri Vorbe pa viv byen? Nèg yo pa alèz? Nèg yo pa gen dòmi nan zye? Èske w konnen Dòdòf se bon zanmi, bon zanmi Kiko Sen Remi? Te gade yon koneksyon mesye. Jovenel pa tap pa mouri. Èske w konnen Dòdòf se bon zanmi ansyen prezidan El Michele Matala? Èske nou konnen ke Dòdòf se youn nan nèg ki te responsab lojistik nan kad asasina sa a? Gen anpil koze pou konnen. Men yon enfòmasyon ke m ap ba ou. Li trè trè enpòtan. Veye anwo, veye anba. Pwobabilite pou ke koalisyon dasasen sa yo aktyèlman la ki o pouvwa touye James Solages andedan Penitansye Nasyonal. Li klè. Paske James Solages se youn nan eleman kle nan kad asasina sa. Se youn nan nèg ki konn anpil bagay. Se youn nan gwo moso. Enben ou menm k ap tande, k ap gade, ou sipoze gen enfòmasyon sa yo, e anndan videyo sa yo, nou pral ba ou yo san fòs kote, san voye monte, san ke nou pa asasine karaktè moun. Paske nou menm nou di sa klèman. Nou gen kanson nou nan tay nou pou nou di laverite. Nou pa vin fè manti sou moun. Nou pa gen enterè fè manti sou moun. Sa n ap di a, n ap di l egzakteman jan ke l ye an. Paske nou se Enfo Bèto, se nou ki gen enfòmasyon e se nou ki gen kanson nan tay nou. Se nou ki gen grenn nan bouda nou tou. Pran swen pito. Jodi a la, ankèt sou asasina Jovenel Moïse rive nan faz kote ke se verite k ap pale. Si w konnen ke ou menm, zòrèy ou pa an mezi pou ke l tande laverite, pa pran tan w, pa pran san w pou tande nou. Si w konnen zye w pa pèmèt ou gade moun k ap pale laverite, pa pran san w, pa pèdi tan w pou tande nou, pou gade nou. Paske nou menm, nou bezwen de moun ki gen sans de responsabilite. Nou bezwen de moun ki gen sans patriyotik la lakay yo. De moun ki konnen ke yo se Ayisyen, yo sipoze viv nan peyi yo, yo sipoze kapab rantre nan peyi yo antanke dyaspora. Li pa akseptab, jodi an la, pou dyaspora ayisyèn nan ap vin pase vakans lakay vwazen nou an Repiblik Dominikèn. Quelle honte! Franchman, kiyès ki fè nou sa? Men yo devan nou la. Yo nan politik anba. Yo o pouvwa anba. E se yo ki touye prezidan Jovenel Moïse. N ap kite yo anba. Yo se yon ti minorite zwit, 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 zwit. Sa vle di ou menm k ap tande, k ap gade la, nou oblije pran responsabilite nou. Li trè trè enpòtan. Nan videyo sa gen anpil enfòmasyon ke ou pral konnen. Yè, mesye dam, medam e mesye, yon krim anplis ankò. Ansyen komisè polis Cols Rameau, e yon ansyen responsab komisarya, sou komisarya Pòtoprens, misye asasine. Misye asasine anba lavil lan dirèkteman. Nèg avèk zam manch long vide bal sou machin ansyen komisè lan, aktyèlman la ki avoka k ap egzèse metye sa, ok, antanke avoka paske misye aprè non misye te fin enplike nan yon masak yo te di ki te fèt nan zòn Kafou Fèy, te gen plis pase 9 jèn gason oubyen jèn gason avèk fanm ki te pèdi lavi yo, misye te pran yon ti prizon, yo te revoke misye nan lapolis tou sa, ok, men definitivman yè. Yo egzekite misye. Men èske limyè ka fèt? Pa gen limyè k ap fèt. Bon, si asasina prezidan Jovenel Moïse, pa gen volonte pou limyè fèt sou li, èske kòmsi m ta di w se Cols Rameau ki ta jwenn jistis ou dimwens pou yo ta konn kiyès ki voye touye l? P ap gen sa. Anpil presyon ap fèt o nivo laprès entènasyonal pou ke yo ta mennen yon ankèt serye sou asasina 2 jèn jounalis an liy sa yo. 2 jèn gason sa yo. Ki te mouri egzakteman nan Laboul la, nan lokalite Fesa, nan galèt Fesa, anndan Laboul 12. Ayisyen frè m, sè m, krim sa a, li gen mèt. Sonje byen, sonje byen, premye janvye ki sot pase la, Ariel Henry te di, nou menm ki se medya an liy lan, l ap rive sou nou. E li sipoze pale avè nou vre. Paske se sèl nou menm ki rete. Se sèl nou menm ki ka pale laverite. Se sèl nou menm li pa ka achte. Se sèl nou menm ki pa gen bòs. Se sèl nou menm ki pa gen mèt. Sa vle di Ariel Henry gen volonte pou ke l stope nou. Enben mesye Ariel, vye granmoun kò vlen, santi di, senbòl fatra ranyon dlo santi, ravèt, kriminèl asasen. Ou pap ka fèmen bouch nou menm ki se de jèn. Nou pran responsabilite nou. Nou konnen se moun ou konn touye. Ou pa gen kè imen. Yo di w se medsen. Men yo konnen se moun ou konn touye. Se san ou konn bwè. Men m ap di w tonnè kraze m. Zo Jovenel Moïse kwoke nan gòj ou avèk tout koalisyon dasasen ou yo. Ou pap gentan rive sou Info Bertho pou touye l. Ou pap gentan rive sou Fouco pou touye l. Paske nou gen grenn nan bouda nou e nou fout aranje nou kèlke pa. Nou konnen l deja. Se yon gwoup asasen ke nou ye, nou menm nou safe, nou pwòp. Nou se de jèn ki pwòp. Men nou pwòp. W ap gade sa. Kòmsi nou menm, ou wè men sa Ariel te ka al pran lajan nan men w. Yon ranyon tankou w, k ap dechèpiye Leta, avèk tout koalisyon dasasen yo, ki gon koalisyon nèg dwòg tankou sou kote w, nèg ki nan ka trafik zam sou kote w, kòmsi w wè nou menm, men nou te ka kwaze avè w pou nou pran lajan nan men w. Nou menm nou pa achtab. E n ap fè yon travay peyi nou pa wè lajan. Pran responsabilite w. Ou pa ka fout achte tout moun. Salòp sal, asasen kriminèl. Ayisyen frè m sè m, nan videyo sa gen anpil koze ke nou pral pale. E nou di w deja, si w pa gen kanson byen plase nan tay ou, menm jan avèk prezidan Jovenel Moïse, pa gade nou, pa tande nou. Li klè. Si w konnen w pa gen grenn nan bouda w, pa gade nou, pa tande nou. Paske nou menm nou se moun ki la pou pale laverite. Nou se moun k ap mobilize yon pèp pou ke l revòlte fas a pwoblèm ke y ap fè l viv. Pou l revòlte kont mizè, pwoblèm, pran responsabilite w, ou menm antanke pèp ayisyen, ou menm k ap tande, k ap gade nan dyaspora a, gen anpil koze ke w pral tande. Men avan ke nou kòmanse, nou konnen l deja, m ap pwofite pou m di nou bonjou, bonswa tout moun, depandaman de ki kote, ki lè w ap tande nou, w ap gade nou an. Ankò yon fwa, jan ke nou konnen l, se toujou yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou. E sa vrèman fè m di byen a chak fwa ke m konnen m ap vin pataje moman sa ansanm avè nou e ke m konnen nou pral reyaji egzakteman atravè kòmantè yo. Alò, se la ke nou pral di m tout sa ke nou panse, tout sa ke nou konprann de sa ki di nan videyo an paske tou senpleman gen de bagay k ap atire atansyon, gen de bagay ke w ap konprann e ke w ap anvi pale sou sa. Li trè enpòtan. E ankò yon fwa, ou menm k ap tande nou, k ap gade nou la, responsabilite pa w, premye sponsò ke w kapab bay travay sa, se lè w pran videyo sa, ou pataje l avèk de twa grenn zanmi nan WhatsApp ou. Ou pataje l nan sou de twa gwoup Facebook. Se lè sa a ou bay youn nan pi gwo sponsò avèk travay sa a. Paske nou menm, objektif nou, se touche konsyans chak grenn Ayisyen pou nou fè yo konnen ke eta ke y ap viv lan, kondisyon ke peyi an ye an, li pa akseptab pou yon peyi rive nan nivo, pou yon peyi rive nan nivo sa a. Sou kèlkeswa fòm nan. Pran responsabilite nou antanke pèp. Ou menm k ap viv nan katye popilè yo, kèlkeswa kote andedan peyi Dayiti. Jodi an moman rive pou ke chak grenn nan nou pran desizyon pou n di fòk nou retire peyi an nan eta l ye la. Li klè. E mwen menm, mwen sakrifye jenès mwen definitivman pou batay pou n chanje kondisyon lavi pèp sa a, pou n retire peyi sa a nan twou sa l ye la. E avèk asasina prezidan Jovenel Moïse, konba vin pi fasil. Paske nou konn tout ènmi yo, nou konn tout obstak yo, nou konn tout kriminèl yo, nou konn tout asasen yo. E de fèt, n ap batay jiskobou pou ke nou demantle yo nan lakou peyi Dayiti. Pran responsabilite w, ou menm k ap tande nou, k ap gade nou la. Ankò yon fwa, m ap di nou ke m renmen nou anpil. Non pa nou se Info Bertho. Gason kanson, nèg andeyò, ki pa janm pè chalè. Pran responsabilite nou. Ankò yon fwa, se yon plezi pou ke m ansanm avè nou. N ap avanse. Medam e mesye, m ap fè yon rapèl pou nou pou ke m avanse sou nou egzakteman avèk moun ki se bon zanmi jij, le fameux jij Jean Roger Noël Cius, ki te sòti yon manda pou al arete yon prezidan de la repiblik an fonksyon. Ayayay! Mwen di nou moman an rive pou se laverite k ap triyonfe sèlman nan kad asasina prezidan peyi an ki se prezidan Jovenel Moïse. Pran responsabilite w, met granmoun sou ou paske nou pral pale koze. Masak Lasalin. Sa swadizan masak nou tande yo t ap di nan Lasalin nan. Ok. Le 13 novanm 2018, Koalisyon dasasen ki te nan opozisyon anfas prezidan Jovenel Moïse di konsa ke prezidan Jovenel Moïse fè masak nan Lasalin. Te genyen yon platfòm politik m tande yo rele platfòm jistis. Platfòm sa a te dirije pa le fameux André Michel. Humm. André Michel te pote plent kont prezidan Jovenel Moïse nan kabinè denstriksyon. Plent sa a kiyès ki te resevwa l? Se le fameux juge Jean Roger Noelcius. Tande byen Ayisyen frè m sè m. M ta pral pale koze ansanm avè nou. Paske n ap tande koze yo anpil e se laverite. Fòk nou gen kouraj pou ke nou tande yo. Paske fòk nou rive sou chak grenn Ayisyen. Mwen di nou sa k pase. Depi se moun ki kontribye, ki kontribye, ni de lwen, ni de prè nan asasina prezidan peyi an, sou kèlkeswa fòm nan, mwen p ap rate menm pou yon segond, menm yon ti pay, menm yon ti vigil, menm yon ti pwen, menm yon ti aksan egi. Tande byen. Alò, André Michel te pòte plent avèk tout, li te chwazi kèk moun nan popilasyon an ki t ap viv nan Lasalin, li di ke se paran viktim ke yo te ye. Li pran yo, li desann nan kabinè denstriksyon ansanm avè yo, l ale kote zanmi l, Kavalye Paul Kal, akolit li, asosye l, asasen parèy li, kriminèl parèy li, defèt ki se jij denstriksyon nan sistèm jidisyè nan peyi. Misye rele Jean Roger Noelcius. Tande byen. Alò, e, an 2019, alò 18 fevriye 2019, jisteman, Mèt André Michel te chèche kèk moun nan popilasyon an. Li di moun sa yo se paran viktim yo. Li te pran moun sa yo Kèk ti granmoun fanm. Li te pran yo, li te desann nan kabinè denstriksyon ansanm avè l, li te chita avèk zanmi l ki se Jean Roger Noelcius, li chita avè l, li di moun sa yo, n ap pote plent kont kiyès? Prezidan Jovenel Moïse. Kont prezidan Jovenel Moïse. E sa k fè, mwen di nou sa klèman, li pa akseptab pou ke Martine Moïse pa pote plent kont Jij sa a, yo rele Jean Roger Noelcius lan. Sou kèlkeswa fòm nan. Menm si nou konnen ke koalisyon dasasen ki se anba, ki se jij yo, se menm yo menm nan. Men fòk nou pote plent lan. Paske peyi an pa pote konsa, sistèm jidisyè lan pa pote konsa. Poukisa n ap batay? Bon, mwen menm di nou konsa ke m angaje m, m angaje m nan yon batay pou 25 an. Alò nou panse peyi sa t ap ret konsa, sou kèlkeswa fòm nan. Enben rete la, nou pral pale koze. Le juge Jean Roger Noelcius a donné un mandat d'arrêt kont prezidan Jovenel Moïse, le président en fonction à l'époque. 18 novembre 2019, manda sa a te sòti. Ayayay André Michel! André Michel, Nenel Cassy, ou gen bagay nan men w. Mwen prepare w paske peyi an, nasyon an, popilasyon ayisyèn nan pral rive sou ou. Où sont les jovenelistes? Kote sa ki di tèt yo yo se des jovenelistes? Kote yo? Yon bann fimye m tande franchman m tande se jovenelis. Sa pa itil anyen. Se lajan sèlman yo tap fè bò kot Jovenel Moïse. Yo pa itil prezidan Jovenel Moïse anyen. E map di nou grenn bagay, sof sa m konnen, Jovenel Moïse, gen anpil moun ki pat konnen l, men nou te konnen l kòm prezidan peyi nou. E nou deside batay Avèk tout nanm nou, avèk tout nanm nou, avèk tout kò nou, pou ke l jwenn jistis. Paske li pa akseptab sou kèlkeswa fòm nan pou yon koalisyon dasasen touye yon prezidan de la Repiblik konsa. Li pa, nou pa ka tolere sa toujou. Sou kèlkeswa fòm nan. Enben definitivman, medam e mesye, enfòmasyon ki sa l ye? Gen jounalis ki gen enfòmasyon ke se André Michel avèk kèk gwoup lòt asasen ki t al kote jij sa a, ki se Jean Roger Noël Cyrus, sou demand Dimitri Vorbe Reginald Boulos pou ke yo te fè manda kont prezidan Jovenel Moïse. Ebyen manda sa a, se manda sa a ki fè tout trajektwa sa a, ki vin rive an 2021, ki vin asasine prezidan Jovenel Moïse. Manda sa a ki soti depi an 2019, ki rive 7 fevriye 2021, tantativ dasasina, André Michel toujou. Se menm manda sa a yo itilize bay mèsenè yo pou antre lakay prezidan an jiskaske manda sa a asasinen prezidan peyi a. Èske ou menm w ap mande jistis pou Jovenel Moïse e pou kite André Michel ap bwè wiski l nan Petyonvil la la? Ou twouve l akseptab? Nou pa koalisyon dasasen yo, kijan ke yo alèz? Yo konfòtab paske tou senpleman yo antann yo sou pwen sa a. Se yon krim yo te bezwen fè, phtk met tèt la avèk André Michel, ke yo t ap batay pou pandan plis pase 10 lane, yo met tèt yo ansanm, yo fout touye prezidan peyi an ki se Jovenel Moïse. Nou pral pale koze. Ou menm, si w ap mande jistis pou tout bon pou Jovenel Moïse, André Michel egzakteman nan youn nan otèl sa yo ki nan Petyonvil lan. Swa Oasis oubyen El Rancho. Pran yo swa pito. Met granmoun sou ou. M renmen nou anpil. N ap avanse. Enben, jan ke nou di w lan, Humm. Rudolph Jaar alyas Dòdòf, ki se bra dwat Dimitri Vorbe nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse. Reprezantan dirèk Dimitri Vorbe nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse. Se yon gwo moso! Yon drug dealer. Alò Dòdòf pral konn anpil pwoblèm la. Paske kisa k pase? Non sèlman FBI mande pou yo arete misye pou asasina prezidan Jovenel Moïse, paske li se youn nan nèg ki bay anpil gwo lajan pou touye prezidan Jovenel Moïse. E se nèg ki gen lajan Dimitri Vorbe nan men l. Li te tou kontribye avèk lajan sa yo pou l fè krim sa nan peyi Dayiti. Yo mare misye pou krim nan. E yo mare misye tou paske Dòdòf. Tande byen. Pran egzanp l. Rudolph Jaar ki arete Sendomeng. Misye te plede koupab aprè l te fin vòlè 450 kilogram kokayin an 2012, pandan l te enfòmatè DIE. Kokayin sa li te evalye avèk anviwon 1 milyon dola ameriken. Tande byen. Pandan ke Dòdòf te enfòmatè DIE, paske misye te gentan pran prizon deja, li te vin li te vin CIA nan peyi an. Ebyen kisa k pase? Misye te vòlò. Tande, tande byen, tande kòman nèg sa yo aksyonè wi. Ou enfòmatè DIE. DIE se kòmsi se yon enstans ki la pou chèche dwòg dilè tout kote nan lemond. Ebyen kisa k pase? Pou ou menm ou se ou se enfòmatè DIE, ou se enfòmatè DIE, epi pou ou menm ankò, yo mete pou bay yon enfòmasyon sou dwòg dilè nan peyi an, ebyen ou menm, ou vòlò 400, 420 kilogram kokayin yo. Depi lè sa, misye pa enfòmatè DIE ankò. Misye retire kò l anba kontwòl DIE. Ebyen kisa k pase? Misye ap fonksyone pou kont li. Men bon zanmi misye, se e patnè sa a, ki se bòfrè ansyen prezidan peyi an, ki se Kiko St Remy. Misye se bon zanmi Kiko St Remy, bòfrè prezidan Joseph Michel Martelly. Ebyen Dòdòf tou, se bon zanmi prezidan Martelly tou. Mezanmi kisa Martelly tonbe la menm? Sa l ye la menm? Gade yon koze mesye woo. Sa vle di Martelly kòmsi ou pa Martelly pa piti. Mwen m panse Martelly se kanson sèlman li te konn desann nan bal wi. Sa vle di Martelly gen tout grenn nan bouda sa. Rantre nan koalisyon dasasen pou touye prezidan. Men bòdè wap peye wi. Menm jan Stanley li ka di wap peye paske sitiyasyon an grav anpil. E bon menm kap tande kap gade m la. Nòmalman Dòdòf te vòlò 400 420 kilogram kokayin pou la DIE. Kokayin sa te egzakteman evalye pou 1 milyon dola ameriken. Sa vle di lajan sa misye vòlò l. Ok. An 2013 yo te kenbe misye. Paske yo te kondane misye. Yo te kondane misye. An 2013, misye vin libere 3 zan apre, an 2016. Apre yo te depòte l an Ayiti. Yo te voye misye an Ayiti. Depi lè sa, misye pa fè bri nan peyi a ankò. Misye rete nan silans li. Kote l ap jere kesyon pouvwa andedan peyi an. Bon zanmi Martelly, se li l ap jere dosye dwòg li, misye nan zangi tou, avèk Kiko Sen Remi. Nou konn sa k rele zangi an? Nan yon lòt videyo, m gen pou m ba nou enfòmasyon de dosye zangi nan peyi Dayiti. Paske gen anpil moun ki mouri nan peyi Dayiti, se dosye zangi ki touye yo. Nou dwe konn sa. Zangi. Se youn nan gwo moso. Se youn nan pis pou nèg blanchi lajan dwòg nan peyi Dayiti. Dosye zangi nou wè la, se yon dwòg li ye. Li vann pou anpil kòb. E se Lachin nèg yo ekspòte pwodui sa. Zangi, enfòmasyon sa yo n ap jwenn yo nan lòt videyo. Ebyen kisa k pase, ou menm k ap tande m, k ap gade m la a? E dosye yo anpil. FBI mande pou yo voye, alò, yo pa ka pa voye l, paske kisa k pase, nou konnen l deja, e la Repiblik Dominikèn se timoun douvan pòt Tonton Sam. Depi Tonton Sam mande yon bagay, Leta dominiken pa ka pa fè l, li klè. E yo byen kolabore. E pa kòmsi tchoul li non. Paske la Repiblik Dominikèn endepandan, yo fè sa yo vle, peyi yo ap byen mache, yo pa nan plenyen pou kominote entènasyonal ki met pye sou kou yo. Se pa yon bagay konsa. E sa ke m di nou klèman. Mwen m pap aksepte pyès moun nan, kèlkeswa moun nan, vin di m konsa ke, o wi, se Etazini ki koz Ayiti pa avanse. Pa gen bagay konsa pou mwen. Pa gen bagay konsa pou mwen. Kominote entènasyonal lan swiv kouran. Ou mache tèt bese devan l, li itilize w tèt bese an. Ou leve tèt gade l pou w ap diskite ansanm avè l, li deal ansanm avè w avèk moun, avèk karaktè. Se konsa l ye. Nou pa gen dirijan, se yon ekip vòlò nou genyen, se yon ekip asasen nou genyen, enben li menm li gon jan l deal avèk asasen. Se yon bagay ki nòmal. Se yon bagay ki nòmal, se nan rayi vòlò l ye. Depi m ap diskite yon bagay ansanm avè w, depi m santi kòmsi m ta di w w ap rebele kont mwen, oubyen anfas mwen. M nèk fè kòmsi m ta di w se m menm ki chape, m tonbe, m vire paj dosye w lan, epi zye w tonbe sou li. Otomatikman zye w tonbe sou li, w ap bese tèt ou. Ou pa ka diskite twòp ansanm avè m ankò. Li klè. Sa vle di nou menm k ap tande, k ap gade la, mwen menm, m pa dakò pou moun k ap tande m, k ap gade m, oudimwens ki renmen platfòm YouTube Info Bertho, vin kòmsi deresponsabilize otorite nan peyi Dayiti, oudimwens vòlò nan peyi Dayiti, pou al chaje lòt dirijan nan lòt peyi. Sa pa akseptab. Mwen m pap aksepte nou fè sa. M pap kite nou tonbe nan pyèj sa. Dirijan ameriken, yo swiv kouran. Ou son vòlò, li deal avè w, li deal avè w antanke vòlò. Paske son restavèk ou ye, son sibaltèn ou ye. Li klè. Pran swen abite nou. Sa vle di ke Dòdòf son nèg, aprè arestasyon Dòdòf, nou mèt tann touswit aprè ou pral jwenn yo mare Dimitri Vorbe. Nou pa gen dout sou sa, e nou klè sou sa, touswit aprè, nou pral jwenn kòd nan bra Dimitri Vorbe. Paske sou kèlkeswa fòm nan yo pa ka pa mare Dimitri Vorbe. Paske lè w fin pran, se ou. Se sa k fè m te di nou, m toujou ap repete pwovèb sa pou nou. Granmoun nan peyi m te toujou konn ap di sa, jou fèy la tonbe nan dlo, se pa jou sa l pouri. Bat chyen an, tann mèt li. Bat chyen an, tann mèt li. M ap tou pwofite tou pou m salye kouraj ansyen premye minis Lamòt k ap batay menm jan avè nou. Paske m di nou sa klèman, depi se yon moun k ap batay pou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, sou kèlkeswa fòm nan, n ap rejwenn nou nan menm kan, n ap twouve nou nan menm kafou e n ap antann nou. Paske fòk nou batay pou krim sa pa rete enpini. E fòk gon egzanp definitivman ki trase. E fòk nou di tèt nou definitivman, nou menm antanke pèp, nou p ap janm kite peyi sa tonbe anba grif dirijan salòp, kowonpi, asasen, kriminèl ankò. Paske lè w gen dirijan kriminèl, defèt imaj peyi an, nou vann li alechèl entènasyonal, se yon imaj kriminèl, imaj asasen. Lòt peyi pa respekte nou, lòt nasyon pa respekte nou. Pran responsablite nou. Li klè. Premye minis Lamothe di nou konsa ke vèsyon jistis kreyòl, vèsyon kreyòl jistis Bondye a, se kabwèt bèf. Si w prese, pa bay Bondye regle anyen pou ou. Jistis Bondye se kabwèt bèf. Si w konnen w prese, pa bay Letènèl regle anyen pou ou, pa bay Bondye, pa bay Granmèt la regle anyen pou ou. Paske ki sa k pase? Jistis Bondye pa mache rapid. Jistis Bondye mache lantman. E l ap rive siman. Dimitri Vorbe, Pandan w strese, mwen menm ou fin touye prezidan peyi m. M te fache, m te boude, m t ap kriye, men pou le moman kè m kontan. Paske la loi du karma, l ap vire an won, e de fèt, l ap rive sou ou. Reginald Boulos ou mèt tann pa w. Tann moman pa w. Paske ki sa k pase? Jovenel Moïse definitivman li koke nan gòj nou. Bann asasen, bann kriminèl, bann gang, bann vòlè. Nou mechan. Nou tiye Jovenel Moïse. Men tann replik la. Tann replik la, koalisyon dasasen. Tann replik lan, koalisyon de gang. Konn tann replik pa nou. Paske peyi an, li p ap rete konsa, sou kèlkeswa fòm nan. Sou kèlkeswa fòm nan, e m ap di nou sa klèman. Nou menm ki fin touye Jovenel Moïse lan, si m te nou menm, m te tou ret nan peyi Dayiti. Paske lè nou nan peyi Dayiti, Ariel Henry ap sekirize nou. E de fèt, FBI ap fin pran tout sa k deyò yo nèt. Aprè pou l mande pou Ariel Henry voye asasen ba li. Ou tande kote bagay la pral grav? Ariel Henry nan touye Jovenel Moïse. Pi devan la ou pral tande FBI pral mande Ariel Henry arete entèl voye l ban mwen. E l pa ka pa arete l. Men kote bagay la danje a. Men kote pèp ayisyen an pral vide yaya atè. Se la ou pral tande kote gen koze nan la repiblik. Se la ou pral tande kote gen pawòl anpil. Etazini pral mande pou Ariel Henry arete tèl moun, voye l ban mwen. Voye Badio ban mwen. Ariel Henry pa ka pa pran Badio voye ale. Voye madanm Kòk ban mwen. Li pa ka pa voye l ale. Li pral mande voye Paul Denis ba li. Alò Paul Denis, tande byen wi. Jij Garry Orélien retire manda dèyè Paul Denis. Selon Pierre Espérance, se lajan ke jij Garry Orélien pran nan men Ariel Henry pou ke li retire manda sa yo. E daprè tout enfòmasyon ke nou ta genyen, ta sanble ke Madam Kòk pa gen manda dèyè l ankò. M ap di bravo jij Garry Orélien, bann salòp sal, bann visye. Se la nou pral lèd la. Nou te fè bidjè pou ke nou te rich nan asasina prezidan peyi a. Bann ti vòlò, bann 10 vègòy, bann 10 vizaj. M ap di nou grenn bagay. Kòm ti visye, m ap di nou sa klèman. N ap lèd nan dosye sa a. E ap pran anba nou tout. E kòm tout moun te konnen klèman, Jovenel Moïse se youn nan moun ke Martelly te chwazi, men ki vin tounen yon zo pwason pou Martelly. E de fèt Martelly touye l. Men se youn nan nèg ki vin mete yon fen nan sistèm sa a. Avèk Jovenel Moïse, sistèm nan rive nan bout li. E definitivman, sistèm nan rive nan bout li. Lè yo mèt fè sa yo vle, sote pou yon pe, sistèm nan rive nan bout li. Ou mèt vire tounen, sistèm nan rive nan bout li. E sa nou dwe konnen. Palacios Palacios pale tankou pèt pèt mayi. Misye pale tankou pèt pèt mayi. E sa k koz Dimitri Vorbe, pa gen dlo k pou lave Dimitri Vorbe ankò. Pa gen dlo k pou lave Dimitri Vorbe ankò. Don Kato mèt poze, w ap pran kòd pa w lan. Ou konn tout bagay, ou nan tout bagay, w ap pran kòd pa w lan. Mesye inite yo an jeneral, verite lespwa, m ap di nou mesye poze, poze, poze. Poze, poze. Tann pa nou. Paske, ki sa k pase? Nou konnen ke Ayiti pa t janm te gen anyen ki t ap fèt volontèman pou ke Jovenel Moïse ta jwenn jistis. Men de fèt, moman rive pou ke Jovenel Moïse jwenn jistis li. Jovenel Moïse, epe w nan men w, fè travay ou vit gason m. Nèg yo gon lanp limen nan bouda yo. M p ap ba nou manti. Tout kote nèg yo vire, Jistis pou Jovenel Moïse nan zòrèy yo pi rèd. Ou ouvè telefòn yo, ki sou kisa yo tonbe? Yo tonbe sou yon notifikasyon Info Bertho. Yon notifikasyon Fouco tak seksyon 9. Alò, antretan, m ap tou pwofite pou m salye lòt konfrè yo. Mesye, m ap di nou sa klèman, nou menm ki se dè jèn, ou di mwens dè Ayisyen k ap batay atravè rezo sosyo yo pou ke nou jwenn jistis pou prezidan peyi nou, ki se prezidan Jovenel Moïse. M ap di nou mesye, ann mete tèt nou ansanm definitivman. Paske yo konn sa k pase, pise gaye pa kimen. Pise gaye pa kimen, e si nou pa mete tèt nou ansanm, fòs pou nou genyen nou p ap genyen nou vrèman. Se sa k koz, mwen toujou salye Eber Torchon. Eber Torchon, Ralph Tanbou Verite, Ralph Laurent. Tanbou Verite, Live Tanbou Verite, Ralph Laurent, ok, Busta John, Jimmy Moun Afè Bon TV, ok, Tcheko Pèp la, ou konprann sa m vle di w lan, Foukou Tak 509, deja nou menm nou met tèt nou ansanm deja, Pale Ayiti, whatever, m pa konnen, Inison nou, Wendy Phel, mesye kisa k pase? An nou met tèt nou ansanm, men sa k koz, bon, mwen menm m pral eseye fè l, m ap gen nimewo nou tout lan, m ap tèks nou, e ke premye sa m ap fè, m ap kreye yon gwoup, m ap kreye yon gwoup pou ke nou youn salye lòt, Pou nou echanje, pou nou echanje, pou nou pale peyi, premye bagay la, Ayiti an premye. Paske nou menm, ou menm k ap viv Lafrans, Wendy Phel, ou gen kominote ayisyèn nan Lafrans ki pa ka rantre nan peyi Dayiti. Sa vle di ou menm ou se youn nan moun ki pou ta reprezantan kominote ayisyèn nan nan peyi Lafrans. Ok? Ou menm k ap viv Kanada, Busta John, ou se youn nan moun ki ta sipoze reprezante kominote ayisyèn nan o Kanada. Alò moun ki konprann sans batay ou an. Nou pa ka di tout Ayisyen. Paske gen de moun se lavalas ke yo ye, gen de moun ki nan koalisyon dasasen ki touye Jovenel Moïse yo, k ap viv Kanada, gen de moun ki se de pwòch Jean Roger Noël Céus, ki se jij ki te emèt manda pou touye prezidan Jovenel Moïse lan. Sa vle di Busta John ta sipoze mennen yon ankèt pou konnen egzakteman lakay oubyen kote jij sa ap viv nan Kanada. Sa vle di responsabilite Busta John nan Kanada. Li klè. Sa vle di la Eber Torchon k ap viv Etazini, menm jan avèk Ralph Laurent, ta sipoze reprezantan kominote ayisyèn nan nan dyaspora a, ou di mwens moun k ap viv nan Etazini, moun ki konprann sans batay nou an. Epi pou nou met tèt nou ansanm. Mwen menm avèk Fouco ki nan peyi kote nou ye la, nou met tèt nou ansanm. Chak kote nou pase, nou pale avèk Ayisyen, nou met tèt nou ansanm e ke nou menm ki anlè a, nou kreye yon gwoup WhatsApp, an premye, Unison nou, Wendy Phel, Busta John, Live Tanbou Verite, Ralph Laurent, Eber Torchon, Tcheko Pèp la nan Brezil, e Pale Ayiti, m pa konn ki peyi ke l ye, Fouco Tax Section 9, Info Bertho, avèk tout lòt jèn, Yanick, tout sa, ou konn sa m vle di w lan, tout lòt moun k ap batay sou rezo sosyo, k ap mande jistis pou prezidan peyi nou, k ap mande liberasyon pou peyi Dayiti, k ap mande chanjman pou peyi Dayiti. Nou sipoze chita anlè a, mesye, dèfwa pou n fè kèk reyinyon serye, pou n pale peyi. Se pa pale sèlman sou rezo sosyo, men nou menm an nou pale, an nou konsète antre nou, pou ke nou gade kòman nou kapab retire peyi sa nan sa l ye la. Paske yon peyi pa ka fonksyone konsa. Mwen menm ankò yon fwa, sinyal sa a oubyen apèl sa a, mwen lanse l, mesye, chak nan nou ki gen nimewo youn lòt, an nou gade kòman nou ka miltipliye kontak pou nou met tèt nou ansanm, pou nou pale peyi. Paske li klè ke peyi an pa kab rete konsa. Si nou kapab pote kontribisyon pa nou. Paske nou gen moun k ap tande nou chak jou, k ap gade nou chak jou, ki renmen nou, k ap pataje videyo nou. Moun sa yo nou gen redevans anvè yo menm. Nou ka e pa pale sèlman, nou kapab poze aksyon. Mwen menm mwen vin avèk lide yon pèl, yon bwèt, yon bale pou ke nou klin peyi Dayiti. Nou met tèt nou ansanm, nou ka fè plis koze. E ou menm k ap tande, k ap gade la, met granmoun sou ou. Yon pèl, yon bourèt, yon bale. Pou tout kontak, 809 619 43 54. Via WhatsApp. Lòt nimewo a ou konnen deja. Kenbe la, pa lage. Enfo Bertho zanmi pa nou, randevou aprè midi an. Paske ki sa k pase? Tou senpleman peyi an pa ka rete konsa, e fòk nou met grenn nan bouda nou pou n chanje kondisyon lavi pèp sa. M ap di nou ke m renmen nou anpil, se batay li ye. Yon konba rete yon konba. M ap di nou ke m renmen nou anpil, kenbe la, pa lage. Randevou aprè midi an. Pi wouye, pi koupe, yo rele nou Enfo Bertho. Pa janm pè chalè, pa janm pè vapè. Se nou k Enfo Bertho a. Kenbe la.